Sa toujou. Se fò m pran de moun pou travay wi. Ki moun m ta rele la pou ban m de moun? Ok, ban m rele Willy. Wè Willy, sa k ap fèt la? Kòman w ye la anfòm? A monchè, sa k pase la menm, m bezwen de moun pou travay paske ou konnen desanm pral rive menm, travay yo anpil nan men m bezwen de moun pou travay. Pa ban m vye moun non, ban m moun ki saj, moun ki respekte moun, ok? De moun. Gen travay ni pou fi ni pou gason, ou ka mennen moun ou vle, ok? Men pa ban m moun ki pa respekte moun, ok? Wè. Non, si w bon, depi w gen moun nan men, si w te gen moun yo kounya la, ou te mèt mennen yo ban mwen kounya la. Ah, ok. Ou pral chèche yo? Ah, ok. M ap kite baryè a ouvè, ou mèt antre. Epi, mwen, fò chita la. Si w ka mennen moun sa yo la. Non, li te deja di m l ap kite l tou ouvè depi m pa wè m met nan tou. Non, misye se yon bon moun wi, bon moun, bon moun. Ah, ok. M rele, m rele, m rele Willy la, li pa janm vin. Ah, ok, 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 men ap vini. Wi, ou mèt avanse, ou mèt avanse, fè moun yo monte. Pa gen pwoblèm. Ou mèt monte, fè moun yo monte. Sa k ap di la? Mesye, ok, sa k ap fèt? Anfòm. Anfòm? Wi. Bon, ou konnen, e sòti m ta pral sòti la, m gentan fèmen. Wi. Sa e moun yo mennen ban mwen. Ki aktivite w ye? Pa mal. Pa mal la. Wi. Bon, mesye Willy, m te mande w de moun, ou mennen de moun ban mwen. Wi. M gen tout travay, men m pa vle moun kòmsi ki pa respekte moun, m vle moun ki trè saj. Ah wi, se sa m bezwen mwen, paske mwen madanm mwen m fache pa Moun lè m pale avè yo k ap tande, ki ap fè travay mwen, ki p ap kite travay mwen. Non, se m tande, m deja tande, m deja tande. Men mwen menm, ti pwoblèm, eskize m, men ti pwoblèm m gen, si m ap travay avè yon moun, madanm mwen, ti ka respè ak li pou mwen. Wi, wi, paske mwen nan madanm mwen m pa jwe. Bon, enben, kòm m fin mennen moun yo ba w, ou vle wa pale ansanm avè yo, mwen m ka ale. Wi, ou ka ale, ou mèt kite moun yo, paske mwen menm m ap tou al mennen yo travay tou. Enben, ok, tounen nan travay la yon fwa. Wi, m ap tou al mennen. Ebyen, n ap tou desann la pou li. Non. Non. Mwen pale avè yo. Bon, mwen fin pale wi. Ok, wi. Jere yo byen. Yeah. Mèsi anpil, mèsi anpil. Pa fatige w. Mwen t ale, mwen t ale, mwen t ale. Pa bebe. Pou nou kòmanse fè ti aktivite nou. Ok. Mwen mennen nou nan travay la la. Gen de pisin dèyè a. Gen kay pisin yo. Nou pa sou sa. Mwen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen menm gen pou netwaye flè yo. Epi madanm nan gen pou netwaye. Non, madanm nan fè tout bagay sa yo byen pase, son byen pase mòp. Byen. Wi. Pa gen pwoblèm, pase menm li gen tout bagay nèt. Ebyen ok, ann ale, n ap ale nan yo pou montre m kote sa m fè yo. Wi. Ebyen ann ale, ann ale. Nou pa bezwen fatige nou, m pral mennen. Ebyen ann ale, ann ale. Nou desann devan. Bondye konn tout bagay, Bondye konn tout bagay. Depi w mete pozitif, w ap toujou jwenn pozitif. Men depi w mete negatif, w ap toujou. Bon, e, ou pa yon pisin. Pisin sa, lòt semèn nou pa pran ti pisin nan la plaj. Bon, cheri, e, konbyen douch la ye? Wi, douch la. E dèyè a, mwen ta netwaye toujou, mwen m ap netwaye ti pye flè sa yo la, konprann? Ah, ebyen, ok, cheri. Mwen t ale, mwen t ale. M ap vini talè, tande? Wi, ou mèt ale. Sa va. An mwen, ti pye flè sa fò m ta netwaye. Men ti travay la, papa. Men ti travay la. Oh, mesye. Byen. Pa fè m bagay konsa ankò. Pa travay w ap travay. Men travay m ap travay, men pa fè m aksyon sa yo. Yon bèl timoun tankou w, cheri. Ou pa ta renmen avèk mwen menm an tankou yon bòs? Oh, ki bagay w avè m ou menm tankou yon bòs m ta pou m ye a? Ou pa tande mari m di konsa, depi mari m te vini la, mari m di konsa, respekte madanm ni, pa fè m sa ankò non, pa ban m kou, pa ban m tap dèyè bounda m. Ki w ap manyen bounda m pou w ban m tap nan bounda m nan? Cheri, m pa ba w tap, m jis. Oh, oh, sa gen la, sa gen la? Cheri, tap li, mesye a pa renmen sa ban m tap nan bounda m. M dèyè, e pa depi m pa tande sa gen la, e pa travay madanm ap travay avè w konsa. Oh. Ebyen, e travay l ap travay avè m, m pa rele w vin la tou non. Oh, e mari m li ye? Oh, se madanm mwen ye, m se madanm mwen. Non, ou anpeche madanm nan travay. E travay l ap travay, lè l ap travay ou menm se yon lòt kote w ap travay. Bon, sa m te deja di w sa deja. Ou wè se pou sa m pito kite travay la. M te di w konsa, madanm mwen, sa w ap travay la, madanm mwen respekte pou mwen. M pa renmen jan de frekan, jan de radi sa yo, m pa nan yo. Ee, ou pa ka pale avè m konsa. Paske m te di Jilbè, m te di, Willy, Willy, m te di Willy konsa, m pa bezwen moun pou vin avè m, lòt vye nèg la, lòt vye vòlò w ap di k rele Jilbè, e pa Jilbè k rele, se yon lòt patnè ki, m pa bezwen nan de vòlò sa k rele Jilbè a, se yon patnè ki rele Willy ki te mennen m la, m pa, se pou sa m pito ka kite travay. M pa nan jan de radi malkadi sa yo, e pa paske m ap travay avè w w ap derespekte madanm mwen, w ap ban m madanm mwen la. Bon, donk jodi a m ap fout kite vye travay w la, cheri ann ale. Lage mwen lage vye bagay sa. Ou kite vye travay w a niche tè a lè w bezwen travay niche tè a. Non, ebyen ale, m a rele nou vin pran kòb nou. M a rele nou vin pran kòb nou, ok.